M ap pwofite di l mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil pou tout sa ke li fè pou mwen, pou tout sa li konn ap ede m yo. Ok, paske li se yon moun, li vrèman cool. Lè w mande l yon bagay, li toujou prè pou l esplike w, li toujou prè pou l ede w. Mwen di l mèsi anpil. M renmen fason ke li ye a, m renmen jan li ye a. Bizou pou li. Ok, jodi. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon ti prank pou nou. Se sou dwòl de Steph mwen ap fè, ok. But mwen te gentan fè l. M te gentan fè l depi yè pou nou. So, m te gen yon lòt videyo m t ap poste, epi m potko vle poste l jodi an. M deside poste l pou nou jodi an. Ok, but m pral montre nou mesaj kote ke m toujou ap mande l enfo sou de bagay YouTube. M toujou ap mande l enfòmasyon kijan m kapab fè tèl bagay sou YouTube ki p ap koz pwoblèm, ki p ap koz chanèl mwen YouTube delete li, ok. But m pral montre nou mesaj kote ke m toujou ap mande l enfòmasyon sou YouTube. Ya, se tout bagay sa yo. M toujou ap pale avè l. Pi, ya. Ok, bon, m pral montre nou prank lan jodi an. Kòm m di nou sa deja, m te gentan fè l deja. Kounye a la, m ap refè l pou nou. M di m ap refè l, m ap poste l pou nou jodi an. Ya, men la mwen ekri. M di, salut, kòman w ye? Epi li di m, ah, m byen, e ou? Epi m di m byen, epi m di, cheri m, se yon sèl lang nou ye, si ke mwen mande w yon enfòmasyon, m pa wè pouki ou oblije al di moun se toutan m ap anmède w. E wi, m anmèdan vre. Epi l di m, se kiyès? Epi m di, se paske m konnen ou gen anpil tan sou YouTube ki fè mwen toujou ap mande w enfòmasyon sa yo. Epi lè l di m se kiyès la, m di, ou gen rezon pou w ap mande m kiyès, dat m ap ekri w, se kounye a w ap mande m kiyès? Epi li di, m ta konseye w premyeman verifye moun w ap ekri an, dezyèmman verifye jan w ap ekri l la, paske dwèt mwen pi prè bouton bloke a ke bouton reponn nan. Ayayay, Timberlita. Epi, m di konsa, chè m wè kiyès m ap ekri a. Anplis, li pa ka lòt ke ou. M pa t vin fè kont avè w. M pa vin fè kont avè w, se jis m vle fè w konnen si w ap ede yon moun, ede l ak tout kè w, pa gen ipokrizi nan sa. Se jis sa m vle fè w konprann. Guys, li te bloke m. Li te bloke m lè m di l sa. But, ok, ann nou wè kisa l di m lè l vin debloke m. Epi li rir, li voye yon ti tonton rir pou mwen, epi m rir, epi m di, kòman w ye bby, se nan demen. Ok, epi m di, kòman w ye bby? Li di m anfòm kòkòt e ou? M di m byen, wi. Li di, mezanmi ou fè m sezi. M di, mezanmi ou fè m sezi. Wi. Epi li di, se konsa m ye wi, depi m santi moun nan ap ekri m pou bagay zen, m bloke l. Epi rir, epi jis m voye sa pou li. Anmwey, m konsa tou wi cheri, m konsa tou. Epi tou, depi m pa konnen moun nan, li rele m m pap pran l oubyen tou li ekri m, m pap reponn. Jis, se konsa m ye tou. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen di m Team Berlou a non. Tèt chaje cheri. Ok, epi l voye ti tonton rir pou mwen, aprè sa li di m Team Berlou. Epi m di wi, mèsi cheri. Yeah, se la m met fen avèk ti videyo a. Si w kwè ke m pran dwòl de Steph nan prank lan, ekri m Team Berlou, kòm toujou. Ekri m Team Berlou si w kwè ke m pran l vrèman. Ekri m Team Berlou paske l bloke m, li fache, li bloke m. M plis kwè ke m pran l. Bon, se nou menm ki pral fè m konnen si m pran l, si m pa pran l. Anplis, m ap toujou pote ti videyo pou nou. Pou m ka fè kè nou kontan. Like si w renmen ti videyo a, kòmante, pataje. Ok, ret swiv pou yon lòt ti prank. Bye!.